Bonjou ou bonswa. La n ap gade la mwen sou wout Kenskòf. Ok, m ap desann Kenskòf, de Kenskòf a Tomasen. Jou ki te dimanch premye me a, ok. La kòman nou wè kòman tanperati lan li chanje. Se pa nèj k ap tonbe, but m pa sonje kòman bagay sa rele non. Lè w rete w wè li fre epi epi ou wè blanch blanch blanch. Bon, nan yon altitid la ki trè wo, trè wo, e fòk gen sa. E pou machin yo, len te ka wè lòt, yo oblije se limyè yo limen. Menm mwen menm m ap desann Petyonvil, m poko konn ki, m pa konn direksyon Petyonvil. Se jis wout la k ap montre m pa ka wè kay agoch, m pa ka wè kay adwat. Epi m prale la. Ok So nou ka gade, nou ka panse se kamera telefòn mwen an ki gen pwoblèm. Non, non. Se pa kamera telefòn nan, se tanperati lan ki annik rete l chanje nan Kenskòf, Tomasen, ok, Fèmat tou, ok. Se konsa tanperati lan vin ye. La, n ap swiv avè mwen. Nou sou paj mwen an, se Gary Anesy, Facebook, YouTube se Gary Nèg Kanperen, TikTok Gary Nèg Kanperen, ok. N ap swiv la, ok. So, mwen vrèman enpresyone jodi a, paske m pa abitye ak sa, premye fwa m wè sa, malgre m konn al Kenskòf, m konn abitye wè e tanperati lan chanje, men pa nan eta sa. Pa nan eta sa, li konn fè frèt, men la, but, chofè a oblije, se limyè li pase pou si gon lòt machin k ap vin anfas li. Si w moun ou pa t konn kay ou, direksyon kay ou te tou pa t konnen l. Si w fèk vin nan zòn nan, w ap pèdi tou, paske moun ou pa ka wè kay ou, se tras kote w prale a ou wè senpleman. Ok. E yon moun ki sonje kòman sa rele, ou kapab di m nan videyo a, men ki fenomèn li ye, ok. Mwen menm m deja konnen, se paske m nan yon altitid ki trè wo, ki fè ke sa li menm li fèt. Men mwen pa sonje non fenomèn sa, kote lanati li transfòme e la. Ok. E ou pap jwenn sa fèt Petyonvil, paske Petyonvil pi ba ke Kenskòf. Kenskòf li menm li wo. Se trè wo, trè wo, trè wo. Ou konprann? An nou swiv avè m. Ann gad ti videyo a atantivman pou nou wè, bon. Se yon kote m ta renmen rete, Kenskòf, men, but, wè, wè, ou pa wè kay a goch, ou pa ka wè kay a dwat, pa gen kote ou ka wè. Ke wout kote ou prale a, zye w fikse sou li, se la w ka ale. Mwen, m ap di si kòmsi m ta yon machin, m p ap ba w manti, m pa t ap fè yon pa. Se mwen ki t ap kondwi yon machin, m ta yon machin, m t al Kenskòf, m pa t ap fè yon pa. M t ap oblije tann lè l fè klè, ok, lè gen klète, pou m wè, pou m drive. M pa t ap kondwi paske se premye fwa m wè fenomèn sa a, m pa abitye avè l, konprann? Ok. Se te yon plezi pou m te montre nou kòman sa ye, transfòmasyon an, kòman sa ye nan Kenskòf, Fèmat e Tomasen, ok. La mwen Tomasen, la tanperati la toujou rete stil menm jan. La li gen pou l chanje, se jis lè m prèske rive Petyonvil, ok. Jis lè m prèske rive Petyonvil, m ap wè klè, ok. Swiv avè m.